An anglè, kòman ou ka poze kesyon sa a? Èske ou pè fènwa? Are you scared of the dark? Are you scared of the dark? An anglè, kòman ou di fache? Abòne a paj la, like videyo a. Angry. Li te fache sou mwen anpil. Kòman ou ka di sa an anglè, guys? He was very angry with me. He was very angry with me. Li sanble tris. Kòman ou kapab di sa an anglè? He looks sad. Mwen santi m kontan jodi a. Kòman ou ka di fraz sa an anglè? Mwen santi m kontan jodi a. I feel happy today. Kòman yo di eksite an anglè, guys? Abòne a paj la, like videyo a. Excited. M pral wè si w te gade videyo a jiska lafen. Kòman yo di kontan an anglè? Mete l nan kòmantè a.